Papa, bagay yo anpil nan men m mwen menm, papa. Tande raje w gason. Papa, ou pa ta ban m yon 3 jou, papa, pou m moute nan peyi m mwen menm, pou m ka al jere sa, papa. Mwen menm pou m ka jere sa wi, papa. Kite m al fè sa, papa, silvouplè, papa m nan. Pale a lwa yo mwen, fè yo ban m yon 3 jou, papa, silvouplè. 3 jou pou fè kisa? Silvouplè, papa, mwen kite m al andeyò, papa. Kite m moute lakay mwen, papa. Gason, pa gen chans ankò. Demen ni ou ni fi a n ap kadav. Wè nan kisa m met tèt mwen mesye. E mwen ki te met tèt mwen nan sa. Bon m ale mwen menm. Non, bagay sa, m pa ka kenbe l pou kò m non. Fò m di manman m ni. Manman! Manman! Pitit mwen! M pale w silvouplè. E mwen, pitit mwen. Gon bagay m pataje avè w. Pran chèz la non. Ebyen oke pitit. Wi pitit mwen, di m non. Mwen kwè avan yè, m te chita la epi m santi la a cho pou mwen. Epi m pran bib mwen, m deplase m al anba mango a, m al pran ti van pandan m ap fè yon ti lekti. Wi pitit mwen. Yon demwazèl parèt sou mwen byen saj, li adrese m. Li di m li gen yon bagay pou pataje avè m. M panse se kèk bezwen l bezwen tankou m ka ede l nan yon bagay. M di l li mèt pale. O o! Demwazèl la kòmanse o l bezwen yon degrennen nan men m. Demwazèl sa manke dechire m manman. Sa w di m la pitit mwen? Jan m di w la manman, konsa. Fò w pridan wi pitit mwen, ou konnen èzili yo deyò, y ap kreye tout fason pou yo ta fè w pèdi gras ou wi pitit mwen. Sitou yo wè bib nan men w wi. Fò w pridan pitit mwen, m vrèman sezi nan sa w di m. Demwazèl la manke dechire m wi manman. Se pa frè Patrick. Pa konn kòman bagay sa t ap fini. Bon, mwen m di se Bondye ki voye frè Patrick pou mwen. Sa w di m la, tout glwa pou Bondye, e gras Bondye. Bon, li menm pwomèt frè Patrick o w ap jwenn avè m. Ou tande? Ebyen pitit mwen, e konsa wi yo ye deyò a, fò w pridan. Bon manman, mwen t panse bagay la se yon bagay senp li te ye. Se yè pandan m pral nan kou, m kwaze avèk Ali nan chemen an la. Ali ap di m konsa, demwazèl la m te wè ki te vin apwoche m nan, se bòkò yo ki te voye l. Kisa? Malfèktè sa nan kò nou toujou? Ali di m konsa, si m te asepte a demwazèl la, e konsa e defi m t ap ye wi manman. M konnen priye nap priye sèl Bondye nou gen ou wè malfèktè sal sa sil pa konvèti poul repanti tè a ap ouvè de bò lap valel. Manman se sa m di Ali, Ali menm di m oh jan n tande bòkò yo ap pale a, si se li ki te mwen menm li tap kite zòn nan. M di Ali se Bondye map sèvi, Bondye pap bay mwen. Pitit mwen e priye nap priye m konnen kote nou pile Bondye ba nou kòm eritaj m konnen 10.000 agoch 10.000 adwat mèt nou an la nou pa pè anyen. Wè jodi a la, jodi a la, wè kote m chita a la, wè depi m pa wè sè Fabiola, èvè jan, èvè jan fò m al lakay li. Yeah. Fò m al lakay sè Fabiola menn. Paske fò sè Fabiola di m kisa l ap fè menn, ki desizyon l. Paske mwen menm m gentan gen plan m deja, but èvè jan, yo fò m egzekite plan m yo. Yeah. Fò m egzekite plan m yo paske mwen wè sè Fabiola menn yo, li pran figi m menn yo, ah, pede fè m al legliz menn. Bagay legliz sa la m kòmanse pa fokis sou li la ankò mwen menm. Yeah. Bonswa wi. Ey, talè. Kilè sa mwa e pa sa? M desann. Fabiola. Wi. Kanpe m pale w silvouplè. Wè sè Fabiola, ou tèlman gen kran menn pou fè sa w ap fè a, gade w pase lè w wè m chita, ou jis pase w ale, genlè si m pa t kanpe w, si m pa t rele w, ou pa t ap menm fè yon ti kanpe pou fè yon ti pale avè m. Bon, m pa gen anyen pou m di w, m te jis pa t kanpe, men e pa anyen. An konsa sè Fabiola, ou fin trennen m al nan yon kwazad, m fè 3 jou menn ap mache dèyè w nan yon kwazad menn, menm nan kwazad la pou pa menm pase di w frè Rod kòman w ye, ou pa menm fè sa menm non, ou te gen yon nimewo pou te bon mwen, jiskaprezan ou poko janm bon mwen l, an ou jodi ou pa gen anyen pou di m. Ou konnen m nan plizyè aktivite legliz la, m pa gen tan e sa k fè nou pa pale wi. Bon, ou te nan yon pakèt aktivite epi w pase la ou wè m ou pa rele m. Bon, enben kounya la kòm m rele w. Ou kanpe. Kounya la m panse w ka di m tout sa w te gen pou di m yo. Ouf! Wood, anfen. Fè yon ti kanpe sou bagay sa mwen. Pou moman la, m gon bagay nan tèt mwen. M pap ka jere lòt bagay avè l. Ok. Bon manman, ou wè lè m te di w pa t dwe kite papa m al nan mòn nan? Pitit mwen, bagay sa w pa menm bezwen di m li. Valè tan m pran pale ak papa w, kenbe papa w pou l pa t sòti. Papa w ki vle sòti, pitit mwen. Men manman, se madanm li w ye. Si w pale l, se de granmoun k ap vin nan kay la. Li sipoze tande w. Kote mwen menm m te ka di l yon bagay, li pa tande l. Li dwe tande w wi manman. Men pitit mwen, li fè m konnen l gentan achte kochon, l achte kabrit bèf pou l al bay nan peyi l nan mòn. M pa t ap ka rete l. Epi l di m konsa, li fè m konnen o se li t gason kay la, se li t pou kòmande. Sa m ta pral fè la pitit mwen? Men manman, jodi a bay papa m 4 jou. Papa m pa t fè tout tan sa yo deyò non. Yo rele tonton m, li di w papa m nan wout pou l vini. Men papa m poko rive la. Wi pitit mwen, e sa l di m menm. An sè Fabiola, an e konsa? Kounya la w pran m pou yon ti komik. Ou wè si m pa t renmen w, m t ap fout yon swag down nan vizaj ou wi. Oh Wood. Paske m renmen w, ou wè m tounen? Paske m renmen w. Ou serye? Aprè sa la ou t ap pran plizyè swag down nan vizaj ou la monchè. Oh. Oh, konsa w te ye la? An m ap pale avè w konsa w vire w ale. Ou wè pwochèn fwa machè, m p ap pran sa nan men w tande. M p ap pran sa nan men w. Kèt mesye, sa map fè la menn? Ki bagay map jere la menn? M poko menm gen fi a menn. Yo map fè aksyon sou fi a menn. Sa kap pase konsa? Antouka menn, yo kèt. Fòm mande fi a padon wi. Kounya la menn, jan fi sa kanpe la mesye, poul pa vle pale avèm nan la, poum pral mande fi sa padon, kijan m pral santim menn? Antouka, nan 100 nan 100 nèt, jan m wè a la, m wè nan dyalòg m pa ka gen fi a, map met pye m deyò wi. M pral ka ougan pou fi a, èvè jan, m pral ka ougan. Kèt menn. Gras ak lèsi w, l ap kenbe. Bon m di w non, ou konnen Bondye renmen w? M, si m konnen Bondye renmen m. Nou menm levanjil bò isit, jan n fè vin soumoun konsa a? Waw, se pa soumoun non. Ou se inik moun ke malgre tout sa w ap fè, men Bondye renmen w. Paske, Bondye pa t vini pou moun ki te bon deja yo non. Madanm ban m di w, on moun pa konn egzistans li, jan, kote l konnen m pou l renmen m nan? Epi, ou ka pa konn egzistans li, sa pa enpeche l renmen w. Ou s on moun Bondye ap chèche pou l delivre, pou l sove. Jis aksepte l. M panse, sa w ap fè yo, ou pa t ap fè yo ankò, ou t ap vin menm jan avèk mwen. Ey fout madanm, rale kò la. Ala chen w chen pou m ka vin menm jan avèk ou nan, nan kisa? Eta m wè w la. Ou konnen. Ou pi bon pase m? Fènwa w wè la. Ou ka fè sa k pa bon. Depi w nan fènwa, ou pap janm wè si w ap sa w ap fè yo pa bon non. Sonje m di nou, nou soumoun twòp nou menm levanjil bò isit sa yo. Trè, lòt semèn k ap vin la, n ap, n ap, n ap konprann. N ap bon m zòn nan blanch. Oh, frè Patrick, ou ka ban m jwèt timoun piti sa a? Bonjou frè James. Apa m salye w ou pa reponn? Sè Esther, sezi m sezi, se pa konsa w te konn salye m. Men yon tan pou chak choz. Sè Esther, franchman w fè m sezi anpil. Ann kite sa, kòman w ye? M anfòm, e ou menm? Mwen byen gras a Dye. An pasan sè Esther, ou bèl wi. Mèsi. Kote w pral la? Lakay la m ap sòti sè Esther, m pral kot frè Patrick la. Sa fè lontan m bezwen w. M pa janm kontre avè w a de. Souvan m wè w legliz lan, ou ansanm avèk frè Patrick. Men sè Esther, frè Patrick pa enkoni pou ou. Frè Patrick legliz la menm kote avè w. Wi, men se pa tout bagay m ap di w. M ta renmen frè Patrick tande. Ok, m ap tande w kounya. Gen yon pwovèb ki di w, maladi kache pa geri. San te kache frè James, m vrèman renmen w. Renmen w lan li pa yon aza. Fason w, tanperaman w. De jou an jou, santiman m gen pou ou a, li ap ogmante. Kè m bat fò anpil. Ba ou la blanch. Bon m di w non, ou konnen sa ki fè w panse w se mèt latè an. O dènye jou a, menm yo menm yo p ap gen kote pou yo kache non. M swete w pran Jezi. Ki radòt Jezi w ap vin di m la? Sa m fè Jezi w ap pale m nan? M gen ogou feray deja, m gen tout gwo dyab sa yo. Kisa ki sa m fè radòt Jezi w la? E wè madanm, sonje m di w sa? Nou twò soumoun bòy sa nou menm levanjil sa yo. E ou jwenn mwen sou bon jou m la. Sonje m di w. Sou bon jou m ou jwenn mwen. Ou konnen ogou feray sa, Èzili sa, li p ap ka itil ou anyen. Sèl sa k ap bon pou ou, paske lè Jezi te mouri an, li pa t vini pou moun ki te bon yo sèlman. Li te vini pou ou menm, jan w ye a. L ap pran w jan w ye a. Ou pa bezwen regrèt. Pa panse jan w ye a, Jezi pa renmen w non. Li renmen w sèlman. Kwè nan li. Sa w gen ou pa ka aksepte l. Madanm, madanm, retire kò w kote w ye a tande, silvouplè. Ou konnen, sèvitè, sèvant Bondye, tout kote nou pile, Bondye ba nou l kòm eritaj nou. Tout kote nou pile eritaj, Bondye ba nou kòm eritaj. E pa teritwa pa m nan. Ou genlè pa konn a kiyès w ap pale la. Bòkò yòyò lisifè twòp pou tè wa latè wi. Teritwa pa m nan. Men, tout nonm sa yo gen sou kont ou an, O dènye jou a, kiyès w ap remèt yo? M kontan ou konnen m gen anpil nanm sou kont mwen, ki nan men m. Bat pou pa fè yo plis, e w ap fè yo plis. Bon m di w non, ou wè twòp pou tè, se de bagay li gen. Se swa l repanti oubyen fyèl li pete. Fyèl pete? Chwazi youn. Fyèl nou tout ap pete bò isi avan. Bann levanjil sou moun. Semèn sa m ba nou. M kòmanse touye nou a bib nan men. M ap fin touye nou nèt. M pa konn si se priye m priye twòp Bondye fè m kontre w jodi a. M santi se yon delivrans, frè James. Se nan kè m pou ta ye, pou ta wè jan kè m kontan. Sè Esther, ou se youn nan jèn fi legliz la ke m vrèman apresye. Mèsi. E m vrèman renmen w tou. Sè Esther, m te gen pou m te di w sa wi. Men ou konnen, lè w se kretyen, gen de chwa w ap fè, fòk ou konsilte Bondye. M te vle priye plis sou sa anvan m te di w sa. Se vre. Si ke ou renmen m jan m renmen w la, nou ka renmen, apre sa n al konsilte Bondye ansanm. Non sè Esther, se vre ou ka renmen mwen m renmen w, men wè depi se pa volonte Bondye, sa pap janm ka mache. Wè lè yon relasyon bati selon volonte Bondye, n ap rive ansanm pou lavi. Men, lè relasyon se pwòp nou menm ki fè, ki pran l, ki pran desizyon an, w ap wè nenpòt ti bagay ap kraze relasyon sa. Se sa k fè, sa mande anpil priyè, konsa Bondye ava oryante nou. An nou priye plis sè Esther, konsa Bondye va oryante nou, na konn kisa pou n fè nan ka sa. Ok. Silvouplè, ou pap ka kreye yon fason pou n ta wè pli souvan? Paske e pa sèlman legliz la m t ap renmen wè avè w. Ebyen ok sè Esther, m ap panse sou sa. Ebyen dakò. Dakò. Kòm m te di w se bò Fò Madout la m ap rive. Ebyen, m panse n ap wè yon lòt lè. Dakò. Pòte w byen nan wout la. Mèsi. N'oubliez pas, je t'aime. Je t'aime aussi, sè Esther. Ay. Woy. Woy. Ay. O Bondye!